Rele anmwe pou AFM pou fanm yo tande, fanm yo tande, rele anmwe pou yo. E tonton Nò, tonton Nò. Bon, kòm tande, sa m ap di la a, s on pi gwo koze, yo kase kay anwe! Locha Remi, Locha Remi, Locha Remi. Pitye, m ap mande w Senyè. Ba lèse m di w yon bagay. Alelouya, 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 alelouya. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Bat bravo pou Locha Remy mwen bat bravo. Nouvèl la ap kontinye kote nou pral resevwa e nèg ki gen vwa tranble a, nèg ki tranble latè lè l ap pale a, li rele Azibyad. Azibyad kòman w ye? Oh, gad moun mwen yo mezanmi fèm danse pla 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 apèn m antre la. Bon jan m pral fè la papa m pa gen pwoblèm bon mwen m sot pale avèk lòm isi a li di m konsa li pwale nan AFM papa m konn sa li gen ti pitit li li gen pitit li avèk de ti pitit li gen yon ti fi yon ti gason li di li gen menm dwa pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm bon men sa k pase m bezwen ale nan AFM Madeline. Se pi gwo òganizasyon ki genyen, òganizasyon fanm nan Madeline ki genyen. Pa gen pwoblèm. M pral pran moto, pa gen pwoblèm. Ey mesye, vini m pale w. Oh, sa pou fè avè m? Oh non papa, yo w ap mande m. Ah non monchè. Hey hey Media Zenyèz bò kote nou zanmi m Media Zenyèz pap bliye nou so Nou sot gade la gen yon mesye ki pale tout lang ki fè tout vwa ebyen ou menm se bay videyo sa yon like yon grenn abòne epi resevwa notifikasyon paske nap kapab toujou enfòme w de tou sa kap pase se rezon sa yo rele chanèl sa Media Zenyèz wè li ebyen la map mande nou se pou nou abòne pataje resevwa tout notifikasyon nou yo pou pa pèdi tout paske mete l sou retire l sou pèsonalize so mete l sou tout epi w kapab toujou konekte ansanm avèk nou lè ke enfòmasyon an tonbe pou l kapab tonbe sou telefòn ou blow epi ou menm ou kapab wè l ou kapab gade l an premyè. Ebyen map kite nou la so m sot moutre nou talan ki gen nan Ayiti aplodi nan kòmantè abòne.